Konbyen nan nou ki gen yon iPress ki ba nou menm pwoblèm sa? Li parèt konsa. Li bay sèlman 3 ti pwen yo. Jodi a, se sa mwen pral aprann ou la, se sa mwen pral ede w rezoud la. Mwen pral ede w rezoud kijan pou jere iPress ou a lè li parèt konsa. E kisa ki koz sa? Kisa k fè l parèt konsa? Se sa nou pral aprann nan videyo sa. Ok, men kòman ke li parèt. Ok, men kòman. Sa vle di mwen pa janm ka konfigire li. M ale sou YouTube, se pa konsa ke li parèt. La li gen chif 0 a konn monte, men e nan lòt yo, li pa vle monte, li pa vle vrèman monte nan pa m nan. Tout eseye m eseye kòmsi set up li. Li pa janm vle chofe, kòmsi m ta kapab di w la, pou li chofe. Li pa janm kapab chofe. Salut à tout abone nou yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo videyo. Jan ke mwen di nou an, nan videyo sa mwen pral montre nou kijan pou nou fè tout bagay sa yo. Si w poko abone, abone ansanm avèk paj la. Si toutfwa ou ta nouvo, antre nan fanmi sa pou w kapab aprann plis bagay ansanm avèk mwen. So, jodi a mwen pral montre nou kijan pou nou jere pwoblèm sa si toutfwa ou gen yon iPress ki ba ou pwoblèm sa, tèt la parèt konsa, li ba w pwoblèm sa, m pral montre w kijan ou kapab jwenn solisyon, kisa pou fè pou w kapab jere sa byen rapid. So, n ap pase sou tab la, nou pral jere sa la byen rapid. Ann ale pou n al fè sa ansanm. Ok, mwen pral aprann ou kijan pou jere sa. E premye bagay ki ka koz sa, se lè iPress la poko set up. Se premye rezon ki kapab fè iPress la parèt konsa. Ok, kounye la, kisa w ap fè? Rete swiv e pou w konprann sa ke mwen pral fè a. W ap peze sa ki ekri setting, ki vle di setup tou, pou kapab, kòm kapab di sa, ki vle di paramèt pou ranje iPress la, w ap peze sou li. Lè w fin peze sou li, la w ap wè anba se kantite chalè iPress la kapab pran, kòmsi e m kapab rele sa tanperati, jan yo di l la, ki se tan, ki se tanperati an. Kounye la, pou tanperati a, li gen yon bouton ki moute e li gen yon bouton ki desann. Bouton desann nan se pou desann e kantite e chalè a. Bouton moute a, se pou moute kantite chalè a. Ok, rete swiv byen. La, mwen moute kantite chalè mwen an. Ok, pa egzanp, m ap mete li a 170 degre Fahrenheit. Ok, m mete l a 170. Lè ou fin mete l a 170, ou peze setting. Kounye la, li ba ou kounye la pou kantite minit w ap mete la oubyen kantite segond lan. Kounye a pou segond lan, w ap fè menm bagay la, si w vle moute l, ou wè la li te 58 segond, m ap mete l 60 segond ki se yon minit. Epi la, m fè sa, pou mwen set up li, m repeze sa ankò, ou wè la li ban m degre, epi la li ban m Fahrenheit. Epi m klike, ou wè si m vle moute, si m vle pran degre a, m ap klike sou sa pou m pran degre a, si m vle pran Fahrenheit la, m klike sou sa pou m pran Fahrenheit la. Sa vle di lè w ap set up sou degre, w ap konn kijan pou set up li, lè w ap set up sou Fahrenheit, ou konn kijan pou set up li. Degre a m kwè li pi, li bay anpil chalè tou. Lè w mete l sou sa. Ok? Avèk sa, se diferan. Chalè sa m kwè li pi plis si m pa twonpe m, ok? Apre sa, jan ke mwen di nou an, la, se swa w mete l sou degre oubyen ou mete l sou Fahrenheit. Paske anpil moun gen pwoblèm sa, yo pa konn kijan pou yo jere sa. Ok? Li fasil. Jan ke nou wè m fè a, se konsa nou menm pou nou fè tou. Apre sa, kounye a, e pou fè setting. Ou mete l sou degre la, w ap wè l 77, pandan se tan lè l te sou Fahrenheit la, li te 100 konbyen. Ok? Kounye a, si w vle moute l, w ap peze menm bagay la, ou ale nan setting pou moute degre a. Se kòmsi w vle mete l. La, ou set up li sou degre. Si w vle, sa e desann, ok, padon. Si w vle moute l, ou peze bouton moute a, ou moute l. Pa egzanp, si w ap mete l a 100 degre, ou mete l a 100 degre, la l 105, si w vle desann li, ou mete l a 100, ou mete l a 100, epi la, ou fè dja, ou fè set up, set up, set up, dja. La li a 100 degre, epi 60 minit. Ok, kounye a Ti Guy, 3 ti pwen yo. Pou 3 ti pwen yo, ou prale nan do heat press la. Nan do heat press sa, gen yon ti bouton ladan. Ti bouton an nou gen dwa pa ka wè l, nou gen dwa mal pou li. Li ekri press epi li ekri reset. La, se la pou reset li, ok? Si w ap reset tèt press ou a. Depi w wè tèt press ou a ba w 3 ti bouton sa yo konsa, depi w wè l ba w 3 ti bouton sa yo konsa, jan w wè li parèt la, se sa dèyè a pou w peze konsa. W ap kite dwèt ou sou li nèt pandan yon tan. W ap kite dwèt ou sou li nèt, w ap byen prese li pandan yon tan. Konsa. Ok, jan m di w la, w ap prese l pandan yon tan. Apre sa, li pral vin ba ou 3 ti pwen an. Lè l fin ba ou 3 ti pwen an, epi pou w fè setup la. Jan ke mwen te fè l premye fwa. Apre sa, si n ap retounen ankò, n ap mete l sou Farinay la, n ap klike sou sa. N ap klike sou setting nan ankò, epi nou prale sou Farinay la, n ap klike sou Farinay la. Li ba nou 212 epi 60 segond. Si w vle moute l, ou ka moute l, si w vle desann li, ou ka desann li. Apre sa, kisa w fè? Sa w ap gen bezwen pou chofe a, materyèl w ap gen bezwen pou mete ladan pou chofe l la, w ap peze l konsa. Ok? Byen antandi, l ap toujou, si l parèt 3 ti pwen yo, toujou, lè w ap set up li, sa w wè m ap fè a, dekonekte heat press la lè w fin reset li, dekonekte l. Apre sa, lè w fin reset heat press lan, pou w set up li nòmal, kounye a w konekte sa, konsa, epi w mete sa. Imedyatman w mete sa, imedyatman w ploge l, w ap wè sa ekri out. Ou wè la, pa egzanp, si m dekonekte l, w ap wè l pa ekri anyen. 3 ti pwen an ka parèt, men si w wè mwen vin konekte l kounya, epi w ap wè sa ekri imedyatman, w ap wè out lan, li limen. Ok, la ou kab remake kounya, sa li menm, li gentan, wè, li gentan ap cho la pou mwen sèvi ansanm avèk li. Se konsa ou kapab set up heat press ou a san pwoblèm si toutfwa li ta ba w pwoblèm sa. Ya, se jan nou wè m fè a, se yon bagay ki fasil menm jan ou t ap di bonjou. Pa gen anyen ki konplike ladan l. Jan m di nou an, w ap wè li pa parèt avèk 3 ti pwen an ankò. Pou le moman la, nou wè l ap mache nòmal. Heat press sa gentan ap travay nòmal. Jan m di nou an, se dèyè a la, si toutfwa ou gen yon ti papye oubyen ou gen gan nan men w pou pi bon pou ou, ou peze sou li nèt, ou kite dwèt ou sou li pandan yon 2, 3 segond, e pa 2, 3 segond non, pandan yon 15 segond, ou kite dwèt ou sou li, epi tou pou l reset. Pou l reset, apre sa, pou heat press ou a remache ankò byen fasil. Si toutfwa ou te gen pwoblèm sa, m panse jodi a avèk videyo sa, ou gentan rezoud ti pwoblèm sa byen rapid. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo, mezanmi pa bliye abòne ansanm avèk paj la. Mwen sou YouTube, YouTube la nou gen 24 mil konbyen moun prale, nou prèske pran 25 mil moun. Epi TikTok la, la, nouvo paj TikTok mwen an, m a 6 mil moun. Si toutfwa se sou ansyen paj la ou wè videyo sa, mezanmi al gade, ale sou nouvo paj TikTok mwen an. Ansyen paj TikTok mwen an gen 11 mil moun, men se pa sou li m ap lage videyo, se nouvo paj TikTok mwen genyen an la. M kwè li a 6 mil moun, li prèske pran 7 mil moun. Se sou li pou nou gade videyo mwen yo. So, se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye si toutfwa ou bezwen yon heat press oubyen ou ta bezwen achte yon materyèl, nenpòt materyèl serigrafi, n ap kapab fè w jwenn li, kit ou Ayiti ou an Repiblik Dominikèn, nenpòt kote ou ye nan mond lan, nou kapab fè w jwenn li nenpòt kote ou ye. So, se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo.